Nan lavi, yon tan pou chak bagay. Menm si w se yon bèl fanm oubyen yon bo gason, yon jou, yon fason oubyen yon lòt, ou gen pou w bwè dlo bouch ou e kouche ap gad tèt zòtèy ou. Lanmò Sè Woz fè anpil moun tris, paske se te yon adoratris ke anpil moun te apresye, pou m pa di tout moun, paske w pap janm jwenn tout moun renmen w, se nòmal. Mwen sonje menm nan kamyonèt Ayiti, nan bis, ou te toujou konn tande mizik Sè Woz ap pase, paske l te toujou gon mesaj l ap veyikile atravè mizik li yo, l ap fè pase atravè mizik. Ebyen jan w tande l atravè rezo sosyo yo, Sè Woz pran devan nou paske pa gen nou yonn ki vini pou n rete. Sè Woz ale fizikman, li devanse nou fizikman, men kantik li yo ap toujou rete. Gen anpil moun k ap poze kesyon, kisa Sè Woz te genyen? Kisa k pase Sè Woz? Tou nè tou vi, tou peri. Nou tout ta sipoze klè sou sa. Jiskaprezan pèsòn poko janm ka abitye ak lanmò. Pou yon gwoup moun, se chanje Sè Woz chanje mond. Paske Jezi di nan Jan 11 vèsè 25, Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort.